Esplikasyon? Ki esplikasyon w konnen m pral bay pèp? Wi, Vag Lavi se yon motherfucker. Depi w pa bon moun, m p ap ret kote w. M ka zanmi w jodi, m enmi w demen. M pwofesyonèl nan fè zanmi, e sa fè tou m konn fè enmi. Depi m enmi w, w p ap ka ban m pwazon. M konn limit mwen avè w. E sèl sa Vag Lavi gen lakay li. Vag Lavi pa konn pè a moun non. Depi lè yon moun fè 2 jou kote m, li di, o, apa sa yo di a e pa vre. On bon nèg ou ye, Vag. Paske m pa bezwen jistifye m devan lèzòm, m pa bezwen vin mande padon, m pa bezwen vin eksplike pou m nan di this, this, that. M pito, ou wè la, tout sa m ap fè, m fè l a moun. Ou wè m pa bezwen milyonè pou zanmi m. On milyonè w bezwen zanmi m, oke. Ansyen zanmi k zanmi, nouvo zanmi pa zanmi. W ap wè m konekte a moun ki te konnen m lontan. W ap wè la, w ap wè la m pral jwe pwogram k ap on ti DJ w pa t imajine. Depi lè m kamyonèt bis, ou wè mwen menm DJ m jwe avè DJ m t ap fè hit depi sou CD, kasèt, jump, 4 memwa. Potko gen TikTok. W ap wè avè l, w ap di o, Vag Lavi menm pa. Non. Moun sa yo konnen m. Moun sa yo ka monte yon biyografi pou mwen. Moun sa yo ka vin a palmarès mwen. Moun sa yo ka fè yon dokimantè pou mwen, yo konnen m. Envestigasyon m depann de moun sa yo. Men m pa pral bezwen pèp wè m ap mal pase, byen pase. M gen fè, m gen kouran. Menm lè e fè chabon l ye, m pa bezwen elektrisite pou m byen pase, oke. M te pot ti presizyon pou nou. E moun ki panse Vag Lavi rebèl, ki toujou di, w p ap janm mande padon, non. M ka fè lapè, men m p ap mande padon. Lè w mande padon e lè w koupab. M ap mande manman m padon, papa m padon, menm lè m ta gen rezon. Paske moun sa yo yo k mete m sou tè a. Men, o o, kisa moun nan ye? Kisa m, ou wè de gran menn, gen de gran la. Si m gen yo nan men m, tout sa n vle m fè yo, m ap fè yo wi. Men m pa t antò. M p ap pèt, m vin di sorry, e yo bagay. Oh non! Vag la gon grenn nan mouda l ye menn. Se sèl animatè rabòday ki fè. Tout sa yo k pa renmen m yo karaktè mwen. Pito yo rayi w pase w gen lespri olye y al renmen w pase w egare. Pito yo rayi w pase w gen twòp lespri. Olye tout moun renmen w, oh misye se yon egare, tout moun renmen l. Lè yo renmen w pase w egare, pase depi Ayisyen di w bon moun, konnen l ap kraze w. Pou moun te bon yo, e moun ki t ap kraze m. Men lè yo pa ka kraze w ankò, pase di m konbyen Ayisyen w sot nan kòlèt li w bon moun. Di m konbyen èks ou wè k janm pale byen de èks li depi se Ayisyen. Blan kite a madanm li, y ap viv nan menm kay, y ap jere pitit yo, pitit yo pa menm okouran. Men depi Ayisyen an kite a fanm nan, fanm nan gentan bouzen. Mwen menm, sa w swete pou èks ou? M swete machin kraze manzè. Ay di moun sa te fèt pou ou, nou ta akouche ansanm. E sa fè lè w ap mouri, youn ap mouri kite lòt. Apa Jimmy Danger kounye a, ou wè jan l te renmen madanm ni? Èske l pa mouri kite madanm ni? Mouto Jimmy Danger se sèl moun ki te renmen madanm ni anpil wi. Men l mouri kite madanm ni. Moun k ap fè kòmantè yo voye voice pito, m pa konn li. M s on nèg m tèlman pa renmen kontraryete. Ou wè linèt sa? M mete l pou m wè pi byen, e di depi kòmantè a pa m pa wè, m pa konn li. M pa konn li. Wè, voye voice. E sa fè fò yo vin a voice wi. Si w voye voice la m ap tande l. Men li, e sa fè tout moun sou Facebook kote w ap fè vye kòmantè m pa li l, li pouri. E sa k vèt pral mi, e sa k mi ap pouri. E lè l pouri yo p ap ka fè l revèt ankò. E jete pou yo jete l. Sa vle di tout kòmantè negatif ap pouri la. E lè l vèt, sa vle di si l te vèt li mi kounya. Epi si l mi fò l pouri. E tout sa w wè k pouri e jete y ap jete l, li pa ka revèt ankò. Sa k te vèt ap mi, sa k mi ap pouri, sa k pouri ap jete. E tankou parapli m pran nou wi mwen menm. Moun k ap pale yo. Parapli m pran nou pou m pare lapli. Epi depi lapli a fin tonbe n lou pou mwen, m lage nou nan yon kwen. Ou pa wè parapli a? Lè l fin pwoteje moun, lè l fin pare lapli pou moun nan, ou pa wè nan yon kwen l voye l, li vin tounen yon chay. Ebyen m itilize nou konsa. Ou konprann? E konsa m itilize nou lè n ap pale tenten. E tankou m pran nou pou parapli, m kite nou anba live la paske nou fè kantite m bezwen an. Si m moute a 1000 moun la e nou, nou ladann tou. Sa vle di nou se yon bann parapli. Ou konprann? Paske nou se yon bann ti parapli, kounye a lè lapli fin tonbe, m lage nou nan yon kwen. Si n vle, apre omwen, si gen lapli ankò, m ka tcheke nou. Oke? Nou tankou ti baton k nan men m nan, ou konprann? Ti baton. Sa vle di la nou fin moute, nou fè live la. Paske w pa wè kisa moun nan konn di? Misye a, oh, misye a 1 K, misye a 2 K. E ou k nan kaka wi. Menm ka yo e bèl yo fè m bèl wi. Kounye a lè w vini ou vin ban m 2 3 K epi pou w vin pale kaka. Kounye a ou met tèt ou nan kaka kò w grav. Kò w kadav. E vag lavi. Motherfucker moman, m renmen nou anpil. Le 20 janvier mezanmi nan Lush Lounge, nan Fort Lauderdale al fete avè m. Non le 19. Men lendi k ap 20 janvier. M ap fè yon live move, live DJ, anpil slogan, anpil remèsiman tou pou tout moun ki te defann mwen. Chak lè moun yo vle blo m, nou moute vre. Ayy, lè m ap gade nèg k ap defann mwen yo, nèg mwen yo, moun k ap vin defann mwen yo vyolan vre, men m pa okouran de yo. Mesye, kote nou ye a, chapo ba. Nou moute n ap defann yon G gason. E m pa pè nou tou non, nan bak mwen nou ye a. Wè la, m pa pede ap vire gade. Paske gen de moun ki gen nan bak ou oblije ap fè konsa tanzantan. Paske sa fè nèg yo rayi m lè m ba yo fas yo mande do m. E m pa vle bay do a non, gen de moun ki nan do ou timid ou pè. Di m pa bezwen nan fè konsa papa. Nèg ki nan bak mwen yo, se de strong, de G. San m pa menm okouran de yo. Men mesye, on ti dlo nan diven an e pi saj. Paske ou konnen, nèg yo rayi m deja. Nèg yo pa vle wè m. Nèg ap simen poud, y ap di se farin. Nèg yo gon rankin pou mwen. Nan game nan m pa gen klan e sa fè tou m kanpe dan e m trè pridan, vant pa transparan. E m son timoun gran paran. Gran paran pa vle di lè pa on milyonè non. On paran ki te kenbe diyite l, pèsonalite l, karaktè l, ki pa t presipite jounen jodi a. Li pa kite on move repitasyon, e sa k gran paran. E sa fè m met on linèt transparan pou m remèsye paran m ki te met jèm sa sou tè, ki fè m trè mòdòfòkè, m pran karaktè manman m, tanperaman papa m. E m swete pitit mwen yo pran menm tanperaman avè m tou. Respekte moun, pa achte figi moun. E bonswa se lizaj, men pa fè l pou achte vizaj. Bay tout moun menm respè. Lajan moun pa lajan w, pa eritye. Pa bay milyonè on respè epi malere on respè apa. Bay tout menm respè. Epi, m fyè de nou, e papa m lage jèm nan epi manman m pa jete jèm nan jounen jodi a, men vag lavi avi mòdòfòkè moman nèg k al lopital yo preskri l ret trankil kach lanmède kòk.